pa mwayen an. Apèn konnen, ban m di w. Ou di m ou vini w la sa fè dans. Ebyen cheri se ou menm mwen tap tann paske mwen voye kòb pou ou pou moute sa fè 2 jou m pa janm tande w m pa pran nouvèl ou m vrèman gen pwoblèm pou sa. Ebyen pou m di w sou Las Americas ou tou prè m nan map voye lokalizasyon an pou ou pou w ka vini tande baby ok banm fè sa. Jan m ap fè menaj mwen paske m tèlman renmen l la. Genlè baby rive. Kiyès sa? Wi. Oh! Kòman w ye Kòman w mesye konsa avè m la? Mesye konsa avè m la. Sa w konnen m pral esplike w tout sa k pase m tèlman pran emèjènsi anba sa. Sa k pase menm? Vin chita papi, vini, vini. Cheri, sèl paspò mwen sove. Woy! Sa w di konsa? Sèl paspò m. E Bondye fè paspò a te mare nan senti. Yo pran tout rad yo, tout bagay, sa k pase? Dominiken vòlè wi. Cheri, bon kote m rive sou fwontyè a. M fin bay kòb. Yo fin pase avè m, kounye a yo fè m monte yon moto. Moto a pase anndan yon raje. Yo fè m monte, yo fè m monte yon lòt bis, yon dezyèm bis. Apre sa, m monte yon machin prive. Apre sa, m monte yon katriyèm bis. Lè m rive sou senkyèm bis la, moun yo mande m lajan, m di m pa gen lajan. Kounye a yo di m y ap tounen m Ayiti. Yo kite yo pran tout bagay yo. Kounye a mwen, m te gen kèk bagay, m te gen laptòp, bagay yo, m te di m ap pote pou timoun yo. Men, m ap achte lòt pou ou, pa gen pwoblèm. Sa ki enpòtan e vi w ap viv, pa gen pwoblèm. Di m non cheri, gad jan w bo gason, jan ap di m ke dènye dimansyon lèd bagay moun ap di sa. Ou se yon bèl gason cheri, ou bo gason anpil, konn sa. M pa kache di w cheri, pandan m nan wout la tèlman gen fi k ap gade m, tèlman gen fi k anvi kole sou mwen, m di yo non, m di yo kanpe la m marye, m montre yo bag mwen. M di yo m marye. M pa vle w fè m pèdi chans ou bebe. Non cheri, m poko ap twonpe m. Konbyen pitit ou vle? De sèlman. Oh, de bebe, mwen menm mwen sèt pitit mwen, sèt. Sèt ou menm, se pa fi pou sa. Ok, kòm ou gen de deja, m ap ba w senk. W ap ban m senk? Fè senk. Ok, papi. Ou te anvi lòt bebe? Vini cheri, antre. Wè bebe, fò ti vire wè la dam nan. Mwen pa kache di cheri. Konsa. Konsa. Kòman cheri, kòman? Konsa pral la. Cheri, o chanm, o chanm. Ale, konsa pral la. Cheri, men chanm timoun yo. Ok. Men chanm li. Oh oh. La, bebe, w pa kache di w. Konsa pral la. Konsa. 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 Wi, wi alo, e ti marasa yo? Wi, wi, m tande w byen kounye a, nèt la pa bon, ou konn Ayiti m ye, sou tèt yon pye bwa m moute wi. Enhen, m rele nou pou yon patnè nou ki gen yon biznis Etazini la. Wi, m tande misye vann kay, misye jere bay imigrasyon, misye bay taks, enhen, bon tout bagay taks yo misye jere yo. Wi, m tande misye fè tradiksyon tou. Ok, wi, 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 wi. M gon matant mwen Etazini nan New Jersey ki bezwen anfème yon plasman pou l te ka fè yon biznis. Avèk mari l tou ki bezwen achte yon kay. Ok, ok, ok. Wi, kouzen m nan, kouzen matant mwen an. Li menm li Etazini tou, li bezwen jere bagay imigrasyon, li manke papye, li pa tèlman kòrèk nan Etazini. Wi pa gen pwoblèm man banm nimewo l banm nimewo l pa gen pwoblèm man banm nimewo l map note ann ale wi 97 enhen 33 wi 33 enhen 92 ok 92 27 ok 27 85 ok mèsi 85 wi ok wi li gon nimewo ok man banm l 844 ok 844. Ok 20 ok 20 08. Ok, 08. 027. Anben ok, 027. Ok, mèsi anpil wi marasa yo. Pa gen pwoblèm, m pral bay voye bay matant mwen kounya la. Wi, matant mwen wi pou ouvè biznis lan e pou mari l ka achte kay la. Wi, wi, pou kouzen m nan li menm ka jere bagay biznis lan. Ok, pa gen pwoblèm. Non mwen m dèyè wi, m nan Biden, m ap tann yo rele m. Wi, kou m rive la, e li k pral jere tout papye yo pou mwen wi lè m rive New Jersey. Wi, pa gen pwoblèm. Wi, m te travay nan 50 eta wi. E pa sèl New Jersey, m te 50 eta. Anben pa gen pwoblèm, m pral voye nimewo bay matant mwen. Biden, fè vit rele m. Pase New Jersey ap tann mwen, m pral ouvè kò m nan Etazini. Kyèt mesye!